Kòman se pa bagay pou ou menm? Konbyen kòb ou bezwen? Se 2500 dola. Ou pa wont. Depi se fanm ou te ye ou trayil, ou sipoze fini sou plas gade ou pa rete gade eta zong li gade gade lòt semèn se machin ou pral achte pa wè pran sant ou pran sant ou pran sant ou e wont ou wont se ex ou wap fini tankou se baton laflè. Ah ou bat kò m gen plis ke sa. M ap wè bèl kay la m genyen kòman m fè genyen l. Misye tèlman bat kò l ah. Si m te rete avè l toujou m t ap regrèt. Gade men misye oh granmoun. Eh eh bon non eh bon bon misye kenbe pou apa. Non monchè pa pou mwen se moun yo banm bali se moun yo banm bali silvouplè. Pa fè sa monchè. Oh ou dwe m kòb mwen baz ou dwe m kòb mwen. Yo pa fè m sa yo banm kòmanse pou mwen yo jè. Pa fè m bagay konsa. Kòman sa? M ap peye w. M ap peye w e m ap remèt ou kòb ou yo. Pa fè sa, m ap remèt ou kòb ou yo. Granmoun, bon m kòmanse pran pou. Non monchè, m ap remèt ou yo, sa w wè m di w monchè. Tanpri. Granmoun. Silvouplè. Granmoun, ou dwe m 2500 dola. Ban m wè konbyen sa. Tanpri, silvouplè, tanpri men. Ban m wè konbyen sa ye. Paske. Silvouplè, tanpri monchè, li pa anpil monchè, tanpri. Sa son moun yo ban m bay li menm. Ya, la gen 300 dola. La kounye a reste m 2200 dola. M ap peye w. Kòman? Granmoun kòmanse, ban m pran pou mwen 2 jè. Wal fò. Mwen zewo w pa wè granmoun nan. Wè li? Wè l? Retire sa. Fè sa vit. M ap ba w. Bagay se achte bagay moun, nou pa peye yo. Nou pa peye yo, vin prete bagay nan men moun, nou pa peye yo, epi kan fini pou n ap fè chòf nan lari a. Fè tenten. Fè tenten. Sa k gen lòt bò a la? Granmoun nou pran sa pou ou tou. Se nan kounya l pase la, pa mwen l toute mi. Epi kan fini la, m ap fizye w la. Pa fizye m, pa fè sa, bon m. M ap pito sal kò a rad yo baz. Oh oh! Mezanmi piga yo tiye l non. Si nou te toute mi. Retire, yo, retire l wi. M ap retire l, m ap retire l. Retire l. Kan m fini m ap tire w la. M ap pran de sou pou yo pa sal. Fè sa vit. Nou gen sa pou defo twòp. M ap retire l. Big ou pa bezwen fè sa, dezipe m ap dezipe. An nou tenten misye ap bay kò mesye. Non, ou konnen fò m dezipe pye pantalon an. Se prete kòb moun. Prete kòb moun epi achte rad moun nou pap bagay menn. Sak pase menm? E ou menm kòman sa t pase la? E pa ti vòlè sa misye, e pa pou dat misye dwe m kòb mwen la, 2500 dola. Kòman sa? Alexis, èske sa l ap di a? Èske sa l ap di a se laverite? Madam, misye prete kòb mwen. Misye prete kòb mwen, misye prete 1000 dola ameriken nan men m. 1000 dola ameriken nan men m. Misye prete m. Men la, misye ap fè m sin. Misye ale l prete rad mwen lakay ankò, l achte rad. Misye fè m sin. Talè, tèt ou m pral gaye la. Non, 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 pa fè sa, ok, ok, m ap retire. Tèt ou m pral, bon m kòmanse pa bagay pou ou menm. Konbyen kòb ou te bezwen? Misye dwe m 2500 dola. La m pran 3, m pran 500, m pran 300 dola nan men l la. M pral gaye tèt ou la. Soti la madanm pou san pa vole sou ou. Soti la pou san pa vole. Non, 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 ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Zam tou, non, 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 non. Soti, a men, m ap tire l avè w wi. Non, non, ou pa bezwen, depi m di w pa, ou pa bezwen tire. Kòman fè m pa bezwen tire l la? Ou pa konnen m, mwen pa rekonèt ou, ok? Ban mwen. Tire pa ka ladan l. Konbyen kòb ou di? 2000 dola. 2500 dola misye, bon, la 2500 dola misye ap ban m. 2500. 300 dola m kenbe l pou twòp tan. Misye ap ban m 2500 dola. An e konsa ou gen moun nan lari a k pou ki peye kòb pou ou lè w fè bagay sa yo? Men pran sa, ou mèt pran sak sou li a. Mete sou li pou ou. Epi, sa w ap fè a pa kontinye mache fè l tande. Eskize. Ok, men. M ta swete w pa janm fè sa ankò. Anpil fwa w panse moun ap pi byen pase w, epi poutan w pi byen pase moun. Lavi. Sa k ta di l lè vin konsa?